Hey guys, mwen kontan retwouve w pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 59 la. Nan videyo jodi a mwen vin moutre w kòman ou kapab fè anpil abòne avèk anpil views sou TikTok. Videyo ou pral tèlman viral nan mwens ke 2 mwa ou pral gade kòman paj TikTok ou a pral mache. Si se premye fwa w dekouvri chanèl la, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Pou nou kapab fè sa nou prale sou TikTok. Lè nou rive sou TikTok kounya la, n ap klike sou televerse pou nou kapab chwazi e yon videyo ke nou gen sou telefòn nan. Pa egzanp, mwen pral chwazi yon videyo. Ok, mwen chwazi videyo sa. Lè mwen rive la, mwen fè swivan. Apre, si w gen kèk bagay mwen pa mete, ou menm w ap sèlman mete yo, w ap mete filtè, lòt bagay, se sa ki mwen pral montre w la ki vrèman enteresan. Nan espas anlè a la, se kote pou nou kapab met tit, si nou vle tag yon moun oubyen si nou vle mete yon hashtag. Sa k pi enpòtan pou mwen se hashtag la. Hashtag la zanmi m, si ke w ap fè yon videyo ki gen rapò ansanm avèk fantom. Kounye a la, kòm nou gentan konnen, moun k ap enterese ansanm avèk videyo fantom yo, se fanatik fantom. Kounye a la, sa nou fè, nou mete yon hashtag ki gen rapò avèk fantom pou lè ke mwen lage yon kontni ki gen rapò avèk fantom pou tout fan fantom yo kapab twouve kontni sa mwen mete sou TikTok la. Kounye a la nan espas sa a la pou m kapab met kontni a, ou menm ou kapab mete tit si w vle. Pou nou kapab met hashtag la, m ap sèlman ale la epi m mete djèz. Lè m rive la, lè m fin mete djèz epi m ekri fantom. Fantom. Men ni tout sa yo se hashtag ki disponib e pou fantom, men ni fantom papa rap la. Sa se yon hashtag mwen mete. Mete m ka mete dè milye de hashtag, depi gen hashtag pou fantom mwen kapab mete hashtag. Sa vle di ke depi mwen lage yon videyo ki gen rapò avèk fantom, se pa sèlman moun sou kontak mwen, e moun ki sou kontak mwen ki te abòne ansanm avèk paj mwen an, oubyen zanmi moun ki te follow m sou TikTok sèlman k ap gen aksè ansanm avè l, men tout fanatik Fantom yo ap kapab wè videyo sa e y ap kapab like videyo a, y ap kapab follow sou TikTok byen rapid zanmi m. Lòt bagay, pa bliye sa pou fè ankò zanmi m, sonje se plizyè sekrè m te di m ap pataje ansanm avè w, kèlke bagay ou dwe konnen pou videyo w ka vrèman viral sou TikTok. Pa bliye ankò zanmi m, videyo yo sipoze plis ke yon minit, paske lè ke videyo yo plis ke yon minit, e TikTok wè kontni w lan vrèman long, lè ke yon moun rete sou videyo w la, l ap vrèman enteresan pou li, epi TikTok ap ede w pataje. Yon lòt sekrè ankò zanmi m, pa bliye zanmi m, lage videyo regilyèman. Chak jou Bondye mete si w te kapab lage videyo, li t ap vrèman enpòtan paske lè ke ou lage videyo prèske chak jou, TikTok ap wè ke kontni sa ke w ap lage yo, ou vrèman travay, ou vrèman travay, se yon moun ki vrèman ap travay e sou platfòm TikTok la, epi lè sa tou, l ap pibliye videyo yo, l ap fè anpil moun wè videyo yo paske ou vrèman aktif sou TikTok. Se sekrè sa yo ke m te pataje ansanm avè w, k ap ede w fè anpil abòne, anpil views sou TikTok, menm anpil like menm zanmi m. Mèsi paske w te gade tout videyo a, tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo, gang gang.